Hey guys, kòman nou ye zanmi m yo? Byenvini sou chanèl la. M remèsye chak moun ki toujou pran tan yo gade videyo m yo, ki toujou envite zanmi, fanmi, abòne avèk chanèl la. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo ke m pote pou nou jodi an, se videyo kote Florence ap bre sou tèt Blondedy Ferdinand, kote ke moun ap joure ke lèd, moun ap di l madivin tou sa, li vin kase met nan men moun yo, epi tou, li tou vin pale ansanm avèk Blondedy nan live. M ap mande nou kapab prete m atansyon nou, pou nou kapab gade ti videyo sa, pa soti sou videyo sa san w pa kite yon kòmantè. Je m bwè yon kout wonm. Bwè l 3 fwa. E pou mete w alèz. Èske nou konprann? Pa dòmi early non cheri. Oh, sa vle di ou poko ap rantre man non. Bon. Rele moun yo, rele yon moun, rele 2 moun, rele 3 moun, di CEO a live, sèl CEO a. Ok? CEO a live. Ti cheve sa, m vin avè l tou mare paske jodi an m te mare cheve m. Mwen te mare cheve m. So, m te wè maryaj, bèl maryaj, grandyoz, bay ekstraòdinè, maryaj wayal ke m t al host jis New Jersey. Pou kòmanse live lan, fò m di moun sa yo mèsi. Paske se pa nenpòt ki. Moun sa yo se de seri de gran lam de moun. Fò m di nou sa ke Flo Nation yo, moun ki renmen Flo yo, se pa kokorat. I'm sorry guys, m oblije di l. Alò, bonswa tout moun, si se premye fwa w ap gade live mwen. My name is Flo e mwen se mèt sirèt kosmetik, Shop Risqué, La Fourchette Restaurant, Durée Multiservice. I own many businesses. So, m gen anpil biznis ke mwen genyen. So, dabò tou, m toujou make sure ke mwen spesifye sirèt kosmetik paske m konnen ke se sirèt kosmetik ki fè anpil moun konnen m. Ok? Sirèt. Konpayi an ki fè tout moun konnen Flo. So, wi, se Flo. Mwen se mèt sirèt kosmetik. Si ke ou pa follow m, make sure ke w soti sou paj la, ou follow m, ou ban m yon share e yon like. M ap apresye l anpil. Tout moun sipòte fason yo kapab. Ou swa yo pase sou sit mwen yo, yo fè yon ti shopping sou sirèt, y achte pwodui kosmetik mwen yo. Oubyen yo pase sou sit cheve m yo, y achte cheve. Oubyen yo pase sou sit skincare mwen an ke m reprezante an, ki se shelglow.com, y achte yon bagay. Oubyen yo vin manje nan restoran m, oubyen yo vin fè taks nan men m. Oubyen yo like, yo pataje, epi yo follow. E yo rele 10 zanmi yo vin gade avè yo. So, ou menm ki kapab sipòte m nan fason pa w, fè sa jan ke ou kapab, m ap apresye l. Anpil, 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 anpil. Mwen renmen tout moun, m apresye tout moun ki sipòte m. Alò, nou pral kòmanse la. M fè yon ti kanpe sa pou m di nou yon ti bagay. M ap gade yon kòment yon moun fè. Franchman, gen de kòment yon moun fè, bagay sa konn demantibile m. Poukisa? E pa yon kòment ki si negatif non. Se lè w al gade moun nan. M al gade yon kòment. Mezanmi, pitit gason m avè m l ap gade m. Pitit gason m ap gade m, so ban m eksplike nou istwa sa. Moun nan ekri yon kòment, li di konsa ke li ta renmen wè Flo san makiyaj. M gade kòment lan, m di ok, pa gen pwoblèm, petèt moun nan pa ase, you know, gen konprann pou l gade paj mwen, pou l al gade pou l wè sa m te konn fè, paske m sonje ke mwen te konn fè live, mwen te konn fè live ap fè mekòp. Ki ve di, m pa t konn gen mekòp avan ke m mete makiyaj. Men m pa ka gon konpani kosmetik pou nou panse ke nou pral jwenn Flo san makiyaj. M pa ka gon konpani cheve pou nou jwenn Flo san cheve. Èske nou konprann? Lè m fèk monte live sou Facebook avè nou, m monte a cheve m kout. Fi a rete l di m ke l ta renmen wè Flo a cheve kout. Mwen ri. M di kèt podyab li. Bon ok, ban m fon ti tcheke. Ban m al fon ti tcheke moun sa paske petèt s on moun ki anfòm, ki fre amò san makiyaj, ki bèl amò san cheve. Kankou w konn yon bèl tèt de fanm kòm ma grande sœur. Ma grande sœur Joy s on bèl tèt de fanm. Li koupe cheve l cheri, se bèl fanm. Li san mekòp, bèl fanm. You understand? Moun konsa l vin pale avè w, ok, m ta renmen wè w sanble kòb, fò w tranble pou ta di ok, kèt, ou kwè m ka bat fanm sa? Lè m gade m fon voye je m, timoun. M sezi m pantan, m pa ka tranble. Nou konnen, m pral di nou yon bagay la, pa di m anmèdan non timoun, but nou konnen fò m pran ti plezi m tou. M pa pafè, fò m di nou kèk ti bagay tou. Nou konn grizon? Fi a tankou yon grizon. Epi l vini pou l ap mande m li ta renmen wè Flo san makiyaj. M sezi, m di wow! Bon, ma chère, You know what? I just gotta block you. Unfortunately, I just gotta block you. Paske I'm not gonna wait for you pou di lòt bagay ankò ki ka just nève m, ban m just bloke w paske ma chère, ou bezwen anpil reparasyon anvan w ka vin mande m pou m rete san mekòp pou ou. M se yon moun pa gen tach nan vizaj mwen. Gras a Dye nan syèl la. Ok? Gras a Dye paske m pa gen pwoblèm a moun ki gen tach. Ok men lè nap pale tenten pou nap vin di m ta renmen wè m san makiyaj san sesi san sela al gade paj mwen go back ale back m pa gen tach m pa gen bouton men ni gen defwa m konn ap di Bondye banm yon grenn bouton non pou m wè kòman moun yo santi yo m pa genyen yo men si m gen yon konpani kosmetik se nòmal Fò m vin la avèk figi m gen mekòp. Fò m vin la avèk pil lashes mwen yo. Mwen vann yo. Enbesil. Mwen vann yo. Yes, I sell them. Eyeshadow. Mwen vann yo. Cheve. Mwen vann yo. So fò m genyen yo. Se se yo m ap pwomote. Se yo m vann. Se yo k biznis lan. Lè m al yon kote pou moun ap mande m. Hi, I like this, I like that. So, retard. I have to have it. I have to have it. Understand this. I have to have it. So, se ti istwa sa m te vle ba nou. Fi a tèlman look dwòl. It's not even a joke. Fi a just dekontwole m pou jounen an. Men cheve a timoun. Se yon 10 pous. M chita m mouye cheve a twòp nan pale. Fè nou plezi, so map aprann, so pa panse lè nou fè kòmantè stupid n yo, m pral kouri, m pral di woy! I'm not going back on that stage, no bro, I'll be right in your face. I'm gonna get back on that stage and I'm gonna do it better. I'm gonna learn to do it better. Kounya la se Rihanna map gade, lè Rihanna ap parèt sou stage li, you know, Rihanna gon mòd lap parèt oubyen Beyonce ap parèt, bagay. Kounya la e Beyonce m pral wè sou stage la la. You know, lè map parèt Canada sou stage la, m pral parèt Canada an Beyonce, you know. Yes! Yes! Good evening everybody! Yes! Se konsa m pral parèt, m ap aprann, that's fine, m pa di ke m konnen, mwen menm. Le moman ke m ka satisfè fan mwen yo pa verite, depi m ba nou verite, m pa ba nou manti pou m vòlè kòb nou, depi m pa ba nou manti pou m confuse nou, depi m pa ba nou manti pou m whatever sa l ye a, pou m monte, se sa pou nou apresye nan mwen menm. Se sa m ta renmen ke nou apresye nan mwen menm. Mwen humble, ok, mwen real, mwen fè tout efò m pou m pa ba nou yon manti. Tan pou m ta ba nou yon manti, m prefere fèmen bouch mwen pou m pa ba nou manti. Se sa k fè lè m wè y ap ba nou manti sou nèt la, mwen ri. Gen de fwa m pran ti plezi m ak sa. Sa pa chanje moun mwen ye a. Ok, nou kapab wè premye fwa m monte sou Facebook, m te un peu plus calme, plus bagay. Men kounye a m oblije bay aktivite, fò m ba yon lòt bagay. Fan mwen yo ap expect something from me. Sa nou pa t vle a, it's there. I have a fan base. It's there, li la. Mwen gen anpil moun ki renmen m. Pase sou paj Instagram mwen. Plen moun ki renmen m. Mesaj mwen 24/7 full. Anpil moun di m cheri I love you. So èske m pral okipe kokorat k ap pale tenten timoun? Excusez-moi l'expression, men gen de fwa fò w fon pale avè yo wi. Fò w fon pale avè yo. Èske m pral okipe moun sa yo paske mwen pa wè yo mwen menm? Facebook ba nou privilèj sa pou nou bloke sou moun k ap vin annuiye w. Facebook te gentan konnen ke ap gen soumoun. Facebook te gentan konnen, thank God mwen pa wè yo. Moun sa yo mèt te kòmante m pa wè l, li mèt te poste m pa wè l, li mèt te fou. Paske tou dayè, moun nan konnen m, mwen pa konnen l. I don't know you. I don't know you, bro. Who cares? I really don't give a shit. You understand? Antoine? Yes. I have a fan base now. I am powerful. You know, I am powerful. Mezanmi, m poko bay screenshot, non? Screenshot, babies. Screenshot, mes amours. Dènye fwa, nou di yo Florence timid, bagay, de, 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 de. Bon, nou anvi jwenn plezi, m ap ba nou plezi, m pral ba nou ti foto, tout stil, m pral ba nou, you know, all kind of ways, you know. You're gonna get it. I'm learning. Tout sa nou vle, m ap ba nou l. I will give it to you. Okay? I will give it to you. M ap ba nou l. But no matter what, w ap toujou la. So Flo Nation yo, m ap fè nou konnen ke toujou konnen ke ènmi an ap la pou l pale. E se job li. You understand? Se job li. Se pou la fò l fè l. Paske depi Florence move, they gotta talk. So tout sa k te di m pa atis yo, I am an artist now. Today, I admit it, I am an artist. M konnen se sa k pral fè hit. Yes, she is. She is. Yes, Farah, I will, baby. She is, okay? She is. Paske I get talked about. You're gonna talk about my dress. You're gonna talk about everything. You're gonna talk about everything. So again, Shoma, what happened, Shirley? What's wrong with you? Okay? You're gonna talk about me. I'm sure gen anpil nan nou la k vin pran news anba live la k ap pale like talking shit, which I don't care, you know, so it's fine. That's okay. Let me see if I'm missing my promotion. Epi, so, se sa m te vle eksplike nou, guys. Nan tout bagay ki ap pale yo. So, m konnen m pa t bezwen eksplike nou anyen. Ann tounen back sou New Jersey. New Jersey, timoun, lè m rive, lè m rive, Mesye Joey voye yon dènye chofè ban m vin chèche mwen menm ak mari m nan airport, nan ayewopò. Lè nou rive nan otèl, Mesye Joey mete nou nan Hyatt Regency. Se la wedding nan t ap fèt. Ok? Se la wedding nan t ap fèt. So, I had an excellent service from the Canton family. And I would like to thank you guys. I was honored to be part of your vow renewal, guys. I was honored to be part of that. I was honored to host. Ok, m te trè, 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 trè kontan dèske m te. N ap fè wout la ansanm. Ok? Ok. N ap fè wout la ansanm. So ki vle di, nan journey mwen an, nan wout pa m nan, w ap toujou pèdi un peu, w ap ranmase un peu. W ap pèdi un peu, w ap ranmase un peu. Gen youn ki ka rete l pa renmen w jis paske w te mete yon cheve long. Bon, ok, sa w ka fè pou sa? Ou pa ka fè anyen pou sa. W ap toujou jwenn un peu k ap pèdi, k ap tonbe, epi w ap kontinye. Imajine w lè Jezi t ap fè wout pa l la. Konbyen moun ki t ap pale Jezi mal? Konbyen moun ki t ap di Jezi sesi, Jezi sela? Epi pou mwen menm, ti Florence, ti Flo, businesswoman, ki pa t menm konn kanpe devan stage pou yo pa ta. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou pou te kab gade ti videyo sa, e ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa, kontinye voye zanmi nou abòne avèk chanèl la. M kwè ke nou fin enjoy ti videyo sa, nou tande tout sa Flo di. Flo di l se yon bèl fanm ke l ye, kit lè l san cheve, kit lè l avèk cheve natirèl li, li se yon bèl fanm, kit lè l san mekòp, li se yon bèl fanm. Nou menm kite kòmantè pa nou pou nou ka bay avi, èske se vre Flo se yon bèl fanm li ye? Merci. Ciao, ciao.